mari an, pou mari a pa al nan lòt fi ankò. Men kisa w ka fè pou ka gade mari w, si w pa vle l al nan lòt fi. Pa joure m non mezanmi, se mande yo mande m, epi m ap fè videyo an. Ok, men kisa w ap bezwen pou fè mari w pa janm al nan lòt fi e pou fè l plis renmen w tou. Salut tout le monde! Si w rive sou videyo sa, pa ezite pataje, envite yon zanmi, envite yon fanmi pou kapab vin fè pati lan team Blenda Okap la, ou p ap regrèt. Si w rive sou chèn sa, nou ofri w tout bagay. Kisa nou ofri w sou chèn sa? Nou ofri w de resèt natirèl, nou ba ou tout bagay, nou fè w ri epi nou ba ou bagay ki ap ede ou tou. Ok, alò si w rive sou chèn sa, pa ezite pataje, envite yon zanmi, envite yon fanmi. N ap pase nan videyo a. E w ap bezwen yon kannèl, yon ti kannèl, pile kannèl la, epi w ap bezwen kèk moso kannèl. Epi w ap bezwen yon ti vè, yon ti vè blan kristal yo. W ap bezwen yon ti vè blan. Epi w ap bezwen yon ti sik blan, yon ti sik krèm. Epi w ap gen yon ti papye blan, ou ekri non w, non mari a ladann avèk tout sa ou bezwen ki fèt nan lavi mari w ansanm avè w. W ap ekri tout bagay sa yo. Lè w fin ekri yo, kounye a la w ap pran kannèl la, ou mete l nan yon ti vè, ou mete yon ti sik blan, yon ti sik blan ladann. Apre sa w pran papye a, ou mete l nan mitan, ou mete yon ti sik krèm ladann, epi w vide yon ti siwo myèl ladann, ou mele sik la avèk kannèl la, ou mete yon ti jiwòf ladann pou chofe l, si w jwenn yon ti pwav ginen, ou mete yon ti pwav ginen ladann pou chofe l. Alò, kounye a w ap ekri non mesye an, ou mete l anndan l. Lè w fin ekri non l, ou mete l anndan l. Apre sa, w ap chire bagay sa yo, papye a, ou mete l ladan l. Apre sa, ou mete l nan mitan tab. Ou mete yon ti sik blan, yon ti kannèl nan yon vè blan. Ou mete, m pa konnen si w konn parèt ka kèk moun, ou yon ti vè sou tab yo ki gen kèk branch kannèl kanpe ladan l. Alò, se resèt moun yo, yo fè ansanm avè l. Li fè anpil, yo fè anpil bagay avèk kannèl, avèk sik blan, ou toujou wè nan kizin. Ou ka rive lakay yon moun, lan kizin, li di w mete sa la pou retire movèz odè, sesi se lòt bò. Se afè pa li, li regle ansanm avè l. Alò, ou mete, ou ka mete l nan mitan tab salamanje lakay ou, ou mete yon ti sik blan, yon ti sik krèm, epi ou ekri non an, ou mete nan mitan. Apre sa, ou mete siwo myèl la anndan l, ou kouvri l, ou mete siwo myèl la anndan l avèk tout ti papye a, epi w ap pale tout sa w bezwen pandan w ap mete siwo myèl la. Apre sa, ou kouvri l avèk sik blan ankò, ou chache yon 3 branch kannèl. 3 branch kannèl sa yo, yo gon ti twou anndan kannèl la, jan kannèl la plwache, kannèl ki gen ti twou anndan l, ou ka foure yon bagay anndan l. Aprè sa w ap ekri non mesye a avèk sa w bezwen, mete l nan chak branch kannèl yo, aprè sa w mete l anndan vè a, nan chak kwen nan vè a, aprè sa w fè l fè tankou yon dekorasyon, ou mete l nan mitan tab la. Mari w pa gen dwa ale wè lan lòt fi ankò depi l sot travay tout lide l se vin lakay li. Li pa gen lòt kote ankò l ap bezwen ale ankò, l ap anvi vin lakay li, ok. Se lakay li l ap anvi vini, li p ap vle rete lòt kote ankò. Men ki lòt bagay ankò w kapab fè? Si w gen mari w, ou kapab, ou wè l ap pedal lan fi, ou vle fè l pa gason, men kisa w ka fè pou fè l pa janm kanpe pou lòt fi. Dezole mesye yo si nou gade videyo sa. Ou ka fin fè sèks ansanm avèk mari w, ou fè twalèt ou, ou pran dlo a, ou mete l nan yon boutèy, ou chavire l tèt anba. Chak fwa ou fè sèks avèk mari w, ou mete l nan yon boutèy, ou chavire l tèt anba. Aprè menm ke w jete l, aprè lè w refè l ankò, ou mete l nan yon boutèy ankò, mete l tèt anba. Sa vle di ke devan l mouri depi l soti deyò, kon l rantre anndan kay la, li bagay. Kon l rantre anndan kay la tou, ou menm ou debouche l, ou jete dlo a, ou debouche l, ou jete dlo a, li pa gen dwa sou lòt fi ankò. Se sèl sou, paske kon l vini la, li sou fi, kon l deyò, li pa sou anyen ankò. Alò, se konsa pou fi yo ki t ap mande m, yo bezwen gade mari yo, yo bezwen sesi, se sa pou nou fè. Si w bezwen lòt bagay ankò, kite l nan espas kòmantè a, alò m ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Pa ezite timoun, pataje videyo a. Lè nou rive nan chèn nan, pa jis abòne pou nou pa jèm videyo a. On bann moun ap pede abòne epi nou pa janm fè videyo a. Renmen n pa renmen m? Di m poukisa n ap fè sa non. Poukisa n ap fè sa? Pa fè sa timoun. Vin fè pati nan team mwen an, vini, vini. Lòt semèn m ap pote lòt videyo, mwen p ap pote sèlman resèt, m ap pote lòt videyo pou nou. Alò vin ankouraje m, pataje videyo an. Alò se yon fason konsa. Mwen gen yon chèn ki rele Tout Life Selibatè yo. Ou konnen m fè live selibatè sou Facebook. Alò mwen mete tout videyo live yo nan yon chèn YouTube mwen genyen. Alò mwen mande nou, n ap wè li paske otomatikman yon moun gen yon lòt chèn, nou toujou kapab wè l. Si zye nou tonbe sou chèn Tout Selibatè yo, ki genyen tout videyo kote fi ki bezwen gason, gason ki bezwen fi, sa vle di ke si yon moun ou ta bezwen fi, al gade chèn sa. Al gade chèn sa, w ap jwenn tout live yo epi w ap wè tout moun yo avèk tout non yo nan deskripsyon videyo an, moun ki bezwen yon moun pou fè vi yo. Ok, mwen toujou mete tout videyo avèk tout non yo nan chèn nan pou kapab wè moun sa w ka bezwen, ou kapab jwenn li. Ok, babay, n ap wè nan lòt videyo.